Gwo bonjou, bonswa avèk tout moun k ap swiv chanèl la. E yon lòt fwa ankò nou wè yon gwo dife nan vil Okap pou yon dezyèm fwa. E bon, dife sa n ap gade la, sa se yon dife ki nan ri 11. Bon, m pa konn si gen moun Okap k ap swiv chanèl la. Sa se yon dife ki pran nan mache nan ri 11, nan antre ri 11 e ri 9. Mache ri 11 pou ri 9 la. Bon, nou wè pou yon dezyèm fwa dife sa nan vil Okap ankò. Bon, se yon gwo pwoblèm pou moun Okap. E bon, nou pa konn kòman fèt la pral pase ane sa non, paske nou wè vil la e dife sou dife. E bon, m swete tout moun Okap yo pou yo ka vijilan, paske nou wè dife sa yo, bon, nou pa konn kote dife sa yo kapab rive. E n ap gade yon dife konsa, kote anpil moun pèdi anpil machandiz, anpil dega fèt nan vil la. Bon, pwoblèm pou vil Okap, ane sa, moun y ap pase fèt sa avèk anpil tristès. Moun Okap yo, bon, m ap priye Bondye pou nou. Pou Bondye ka pwoteje nou.